Bonjou, bonswa tout entènot mwen yo. Jodi a mwen pote yon sijè ki trè enpòtan pou ou, yon rechèch ke nou fè, nou jije ki vrèman enpòtan. Se de èg nou pral pale ou. Èg nou pral eksplike ou ki pwisans bèt sa genyen, ki karakteristik li. E map fè w konnen malgre èg la, li se yon bèt ki trè pwisan, èske w konnen li gen yon ènmi tou ki toujou la, ki pou domine li? Ben se de tout sa nou pral pale. Sa fè nou ankouraje ou, si w poko abòne a chanèl la, abòne avè l. Si w abòne deja, nou remèsye ou. E nou ankouraje w rete gade ti videyo sa jiska lafen, paske nou pote, nou pote pou ou menm. An nou ale! Èg. Yo defini èg tankou yon gwo zwazo ki chaje plim e bèk li kwochi. E s on bèt ki vrèman, vrèman pwisan. Yo fè w konnen èg la, lè li etann zèl li, zèl li genyen yon longè de 2 mèt edmi. Èg la gen kapasite pou li kouri 320 kilomèt pa è. Èske w te konnen èg se dezyèm bèt ki pi rapid sou planèt tè a? Èg la li gen posiblite pou li gade ni devan, ni sou kote an menm tan. Se kapasite sa menm Bondye ba li pou li kapab chase pi fasil. Èg la, li genyen yon vizyèl ki 8 fwa pli klè ke vizyèl lòm. E sa k fè pwa a te mèt byen lwen, li te mèt a konbyen kilomèt, li gen posiblite pou li vizyalize li epi pou li pran sa li bezwen an. Se sa ki èg la. E èg sa a, li pa pè okenn, okenn, okenn bèt. Bèt la mèt pi gwo ke li, li pa pè li. Depi li sa, il saji de nouriti, li grangou, ebyen l ap plonje sou li pou li manje bèt sa a. E li renmen vyann ki frèch, li pa renmen vyann ki mouri, menm jan avèk bèt yo rele votou a, li diferan de bèt yo rele votou a, li menm ki manje vyann mouri, men èg la li menm se vyann ki frèch, li l al batay pou li kapab genyen vyann li, pou l kapab manje. Ebyen, èg sa a ki pwisan, tout pwisan sa a, ebyen, ki kote menm li fè nich li? Li fè nich li nan de montay. Li fè nich li nan de montay pou de rezon. Premye rezon k fè l fè nich li nan montay, se pou lòt bèt pa vin nwi ti èg yo. Dezyèm rezon k fè l fè nich li sou montay yo, se lè ti èg la rive nan nivo pou li aprann li vole, li fasil pou li, pou li kapab aprann ti èg la vole. E osito ke ti èg la kòmanse aprann vole, ebyen w ap wè anpil, anpil diferans. Èske w te konnen èg la, lè l rive nan yon tan nan lavi li, li deplimen tout plim ki sou li, li rantre nan yon tou pou li repouse, e lè l soti, èg sa a, li vin 4 fwa pli fò. Se kapasite sa Bondye ba li pou li rejenere tèt li. Ebyen, lè èg sa a li menm, li al fè nich li nan montay ki pi wo yo, li fè li, m te di w deja, pou bèt pa vin nwi pitit li, ebyen ban m ba w yon taktik li itilize lè pou l chase timoun yo. Lè pou l chase timoun yo, li al chèche pikan, li lage nan nich lan, lage nan nich lan pou li chase yo. E osito ke li fin fè sa, li wè, li fin fè sa, li wè ti bèt la, li pa vle ale, ebyen genyen yon lòt aksyon ke li mennen. Paske èg la li menm, li pa vini pou li pèdi. Kisa li fè? Èg la, li pran san li pou li okipe pitit li pandan 2 zan. Al chèche vyann frèch pou pitit yo, pou li okipe yo pandan 2 zan. E èg sa a, li pran responsabilite li pou l okipe pitit la. Men apre 2 zan sa a, li wè ti èg la pa vle pwogrese, li se yon parese, ebyen kisa l fè? Li gen kapasite pou li touye ti èg la epi li manje l, paske l pa vle se lòt bèt ki vin fè sa a, li menm li fè li pou li menm. Ebyen, poukisa l fè sa? Se pou lòt èg yo kapab jwenn plas kounye a pou yo vini. E, sa vle di, se si sèten l ka plenn, li bezwen espas pou lòt èg yo. Èg li gen posiblite pou li lanse avèk nenpòt pwa, pwa te mèt pi lou ke li, li gen kapasite pou li vole avè li. E èg tèlman se yon bèt ki dwòl, menm lòm èg atake. Èg montre ou li se yon bèt volay ki pa pè pyès moun. Li atake lòm, li atake bèt, li atake sa li jwenn sou wout li. Sa se kapasite èg la genyen pou li. viv. E se sa k fè yo klase li kòm bèt ki pi rapid, kòm dezyèm bèt ki pi rapid nan mond lan. Ebyen, malgre li rapid konsa, li genyen yon ènmi. Ènmi achane èg la, li rele le corbeau. Ebyen, le corbeau, se ènmi achane èg la. E sa k fè, depi yon kòbo nan yon zòn kote kòbo ap taye banda, èg pa renmen al chase la. Paske kòbo renmen chèche la petite bête avèk èg. Kisa li fè? Li poze sou do èg la pou li domine li. E dèyè tèt èg la, dèyè kou èg la, ebyen, èg la prèske pa rete san ankò depi l kwaze a yon kòbo sou wout li. E nou swiv avè mwen ti videyo sa a de yon nèg ki pral fè yon eksperyans avèk bèt ki rele kòbo a. Paske yo di kòbo se bèt ki pi entèlijan nan bèt zwazo yo, nan bèt volay yo. Ebyen, nonm sa a di li pral fè yon eksperyans. An nou swiv avè mwen ti eksperyans nèg sa a. Li debake nan yon zòn ki gen anpil kòbo. Li di m pral gade èske kòbo se yon bèt vre ki kapab rezoud pwoblèm. Ebyen, kisa nonm nan pral fè pou l gade èske kòbo gen kapasite sa a. Jan yo di kòbo entèlijan, èske kòbo entèlijan vre? An nou swiv ansanm avè mwen nan ti kout videyo sa a, nèg sa a li te reyalize. Li pran 2 bòks, e se 3 ke li pran, men li pote 2 avan. E gade byen sa li pral fè. Li pran 3 bòks. Nan 3 bòks yo, ou wè anlè a, li gen yon peti baton. Li mete 3 kayou nan, yon kayou nan chak kaj yo. Epi li mete yon long baton la. Epi vyann nan, li mete li yon kote pou bèk èg la pa ka pran li. Li di m pral gade, m pral wè èske li mete yon ti bwa. Li mete yon ti bwa, li di ti bwa sa a, se avè l pou li pran kayou sa a, pou l al jete li sou nan sa, pou l kapab pran bwa ki pi long nan, epi pou li ale kote li mete vyann nan, pou li rale li, pou li pran li. Èske kòbo entèlijan ase pou l fè yon aksyon konsa? Ebyen, an nou rete swiv avè mwen pou nou wè si kòbo entèlijan ase pou l arive fè yon aksyon konsa. Se vre yo rele li bèt ki pi entèlijan nan bèt volay yo, ebyen an nou rete swiv rezon k fè se ènmi bèt la li ye, èg li ye. Ebyen li debake. Li debake, premye sa l fè, li pran ti bwa a vre. Li pran ti bwa a. Swiv avè mwen, li pran ti bwa a, li vole, li desann. Kisa l fè? L al eseye pran ti vyann nan, li wè ti bwa kout, li pa ka pran ti vyann nan. Sa l fè? Li pran premye kayou a. Ou wè? Sa pwouve ke bèt sa a, li vrèman entèlijan. Li pran premye kayou a. Li pran premye kayou a, kisa l fè avèk kayou a? Li depoze kayou a atè. Li tounen ankò. Li tounen, li pran dezyèm kayou a. Li pran dezyèm kayou a, li pran li, kisa l fè avè li? Ann swiv kisa l pral fè avèk dezyèm kayou a. Li pran dezyèm kayou a, li kenbe l nan bouch li, li depoze li atè. Li depoze li atè, li repran lòt kayou a. Li repran lòt grenn kayou a, sa l fè avè li, kisa l fè avè l? Li vole avè li. Li vole, l al lage l egzakteman kote nèg la te di, se la pou l lage l pou l jwenn bwa k pi long nan. Li pran dezyèm, li pran ti bwa la ankò. L al pran twazyèm kayou ki te rete a. L al pran twazyèm kayou a. Li pran li. Bèt la, li genlè entèlijan vre. Li pran kayou a. Li moute anlè ankò, li jete kayou a nan espas la. Ebyen, li wè li poko jwenn sa l ap chèche a, l al dèyè twazyèm kayou a. Ebyen, sa pwouve nou ke bèt sa yo rele kòbo a, li genlè se yon bèt ki vrèman, vrèman entèlijan vre. Li pran twazyèm kayou a, kisa l fè? Li vide li nan espas la, ebyen li vin jwenn bwa ki pi long nan. Li jwenn bwa ki pi long nan, ebyen kisa l fè? Li pran bwa ki pi long nan. An nou swiv kisa l pral fè avèk bwa ki pi long nan. Paske se dèyè manje a li wè, li ale kote manje a ye, li rale l. Li rale l avèk bwa ki pi long nan. Sa a pwouve egzakteman le corbeau c'est l'animal volant le plus intelligent. Ebyen, kisa l fè? Vyann nan vin alapòte li, li pran ti vyann li, li manje. Sa a pwouve ke kòbo ou entèlijan. Ebyen, se youn nan rezon ki fè l gen kapasite pou l domine èg konsa. E sa k fè lè èg ap vole, ebyen li menm li poze sou do èg pou li domine èg. Men, malgre entèlijans kòbo a pou li domine èg, èg li menm, e nan kapasite Bondye ba li, èg di mwen menm tou, gen yon fason m kapab debarase mwen de ènmi sa a ki se le corbeau. Ebyen, m kapab di w tou, menm jan èg pral itilize taktik sa pou li retire ènmi an nan anviwònman li, nou menm tou, Bondye ba nou menm kapasite sa a, e sa k ap domine nou an, pou nou retire li nan anviwònman nou. Ebyen, kisa èg la fè? pou li retire kòbo nan anviwònman l. Ebyen, li moute a yon wotè ki vrèman wo. Li moute nan yon distans kote li konnen lè l rive nan distans sa, kòbo a p ap ka respire. Ebyen, kòbo a li menm, lè l wè èg ap moute, ap moute, ap moute, l rive nan yon distans li pa ka respire, ebyen, li pa fè ni lòt bagay, li pa fè ni de bagay, li bay vag. Li glise kò l desann, li di èg, se sa sèlman ou te kapab fè pou w ale lwen mwen. Ebyen, e sa k fè m di nou deja, èg pa renmen al chase kote kòbo ap taye banda. Paske kòbo a, li pa yon gwo bèt, li pi piti lontan ke èg, men Bondye ba l kapasite sa avèk entèlijans li genyen pou li domine, domine, domine èg. E se tout enfòmasyon sa yo m te konpile ansanm pou nou, pou mwen te pote pou nou, e mwen espere ti videyo sa a ke m pote pou nou an, li fè nou du byen e nou retire anpil, anpil, anpil leson ladan l. Mwen remèsye w paske w te dakò gade ti videyo a. M kontinye ankouraje w abòne a chanèl la si w poko fè sa. Si w fè sa deja, rete abòne a chanèl la. Mèsi, a byento.